Jezi, o, gade yon senti fè m mal. Kounye a m pa t janm mal la, kounye a la sèl la m ap pran yon ti bagay sa yo. Men, nonm nan fin bwè kafe, se pa li menm k ap di konsa, ban m ranje e plòg la nan plas li epi lage l atè nenpòt pye kase l pou w tande bagay la pa bon, se sou kont mwen. Ban m pale sa m pale. Sa yo pou se pa pwòpte yo. Tann dat m ap chache yon bagay la mesye, m pa jwenn kay m bay sa toujou. Mwen sou telefòn nan m pa ka bay li. Kote Rebecca? Rebecca! Vye madanm sa pa janm pa nan li rete nan chanm nan la ou pa konn sa l ap fè. E pou te jete bagay mwen wè m te mete anndan pou wè sa m ap fè w. Lè m bezwen pou m pa ta jwenn li. Rebecca! Men mwen wi. E gade pou wè anndan si w pa wè chajè m nan pou mwen silvouplè. Ban m di w, w ap leve ou pa gen chajè. Prese vit non w ap vin pale anpil nan tèt mwen la. Sa vle di m pa pran nan presyon la. M pa pran nan presyon non, w ap leve. Sa toujou nan bay vye diskisyon l ap fè avè m. Gade, w ap leve. Ou pral pran chajè w. Depi yè swa ou prèske fè jounen w 3 fwa di se travay, se travay w ap fè sou laptop la. Anplis mwen se sa rèt fanm ou an ap ekri, epi tou lè m pa la se pa ou tou prèt a voye mwen nan Sa e fanm li ye, sa e fanm li ye. Sa e bay fanm li ye. Sa vle di la, nan telefòn nan tou, w ap travay nan telefòn nan tou. Depi yè swa ou fè jounen, ou fè nwit lan ladan. Ou fè nwit lan ladan. Kiyès ki mèt kay isi a? Kiyès ki peye kay isi a? A pa se ou mèt kay la ou peye kay la? Wi. Kiyès ki peye kay isi a? Hola, ou sa fin ranje bagay yo, e pa moun nan kap di konsa, oh li pap fè anyen, yo jetel nan travay paske tout jounen nan telefòn li rete, se poutèt sa yo jetel li Gad jan fi fre. A map fè travay ou konnen soti pou vin bat mwen la. Kòman m soti pou m vin bat, ou pa konnen se dwa se ou pou fè travay nan kay la. Mèsi nana mwen wè. Men, men travay, men travay. Ou travay, wap travay, wap travay. Sa pa regade w cheri. Wap travay ni sou laptop, wap travay ni nan telefòn, wap gade ni bèl foto, tout bagay. Lè fini, m pa nan pil diskisyon sa ansanm avè w, m pa nan pil detay, ke se Dye ke, ke se Dye kwa. Sèlman m di w pran yon chajè anndan pou mwen pou m ka met telefòn mwen an nan chaj. Ban m di w. Epi m fini. E sè sa, sè sa sèlman, e li k madanm ou, pote pran, cheri, pote, pran chajè mwen, mete yo nan chaj, cheri, pran laptop ban mwen, cheri, m pa gen kat, al mete kat pou mwen, cheri, sesi sela, sesi sela, sesi sela, sesi sela, cheri, sesi sela, W ap vin pale anpil nan tèt moun la. Lè cheri sa pa la, m ap pran kesyon, m ap pran. Se avè sa m ba w manje, se avè l m bwè, e avè l m ba w bwè. Sa gen 50 kòd sou li, retire kòd nan, pou mwen sa avè l wè manje. Sa gen 50 kòd sou li, menm m kraze. Ou wè sa? Sa se bato Titanic la ye. Se li menm k ap pot machandiz pou pote manje ba ou. Kòman pou m retire kòd la? Se li pou mare. Manje pa ka pot machandiz pou manje. De bagay li pou ou ankò bay machandiz w ap manje la. Pa gen pwoblèm. Sa pi fasil pou mwen m ap fè pou ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Men sa w pa ka fè. Leve, leve vin pran afè w vin regle afè w. Vin regle afè w. Men li. Men kòd. Men li. Kòd 1, kòd 2, kòd 3. Chaje kòd. E mwen, e mwen, e mwen, e mwen, e mwen ou tou. Wè, avan m ap pale, wè, bat lè m vini la m pa jwenn ou fè manje. Tande, bat lè m vini la m pa jwenn ou fè manje pou m manje. Wap pase mizè. Pa gen pwoblèm. Sa fè ke m chanje. M gen mesaj wi. Cheri, m anvi wè w anpil. Ey! M nan kokote lòt bò a, men a kilè? A 2 zè edmi. Waw! Mesaj sa ta nan sa wi. Ban m degaje m pou fini la. Pou mwen si tout bagay. Pou m ka gentan prepare yon grenn bagay la pou lè kore a vini pou l ka manje. M pa konnen nan ki ofisin w ap travay non. Se retire rad, mete rad, retire mayo blan, mete. Mwen pa konprann ou. Sa wè mwen ka achte yo. Wè, sèlman sa m ap di w, pa mete men w nan laptop mwen an non tande. Nèg sa si valè anpil. Lè w vin kote w prale a la, chanje rad, chanje chanje rad la. E mwen menm sa m ap manje? Sa w ap manje? Sa m ap manje la, pou m wè kay fanm ou pral manje. Mwen gon diri a di la. Sa w vle w ka manje l. An, diri blan a ze, diri blan a ze, diri blan a ze, se m te pa manje l? Ou menm ki konn. Pa gen pwoblèm, m ap manje l. M ap byen manje ze a. M ap manje ze a pa de. An, soti m ta pral soti la se ou m ap tann wi. An, ou pap, sa w di la, mari w la la? An non cheri w bon ou konnen se pou mwen. An, ou pa, laverite m konnen ou pap pa vini vre. Ou nan wout? An, anben pa gen pwoblèm, m ap tann ou pase petèt e soti m ta pral soti la. M konnen, m konnen, menm lè m pa gen kòb jodi a cheri men m kite yon sipriz pou ou pou ki sa w fè w kontan. Mesye, dat m pa wè Junior mesye. Ki lontan m pa wè misye bò isi la oh. Oh, yon patnè kay ki sanble avè l. Oh, oh. Kounya m sou non la wi. Sak pase menm? Ah ou konnen nèg poze. Kòman aktivite yo ye kounya? Ah nèg poze an solo ou konnen kijan bagay yo ye. Ah mwen nèg ap fè gwo nèg wi menn, figi nèg vin fre wi. Ah. Se sa mwen depi wè ou koumanse pale anpil nan tèt li se bagay lan pa byen ou koumanse pale anpil nan tèt li lap kite kay lan ba ou oh. Junior, bonswa bebe kòman ou ye manje kòman pase jounen an waw kisa wap fè la nou èske nou kapab wè. Pandan misye soti di manje pou blaze la, mete rad sou yo, gade gade mete Anba nan men sa pa ka menm gon randevou la nou avèk yon ti fanm la nou al kwaze la. E madanm ou menm? Sa yo manje pa sou kochon, men anndan la pou li mal li pa byen soti la. Anvan li byen, li pa konnen si l soti. Ya konnen ou menm menm, ou pa kraze deyò a menm. Se pa konsa non men. Se pa m pa fè koze non non. E ou menm èske ou rete? Defwa medam yo konn pa rete.